Touye moun pa kilti mwen, m rejte l. Voye kout poud sou moun pa kilti m, m rejte l. Fè yon ga kont moun pa kilti mwen, rejte l. Menm si l ta kilti mwen menm mwen rejte l, m pa bezwen l. W ap di ou pa nan pratik sòsèlri. Se nan Bib ou an sòsèlri soti. Se nan relijyon krisyanis lan sòsèlri soti. Pratik sèltik, pratik èmetik, pratik jèmanik yo, pratik sòsèlri, pratik lougawou. Pratik sa yo se pratik ewopeyen, se pratik kretyen yo ye. Se nan pati ezoterik nan relijyon krisyanis lan yo sòti. Men ou gade pou wè, ou pa menm gen minimòm de baz de pwòp relijyon ke w ladann nan. Paske se bouyi vide yo fè nan tèt nou, lè n al legliz. Sa vle di ou pa konn anyen de relijyon ke w ap pratike a. Ou pa menm konnen nan menm relijyon sa ke ou ladann nan, ki se krisyanis lan, se ladann demon, satan, sòsèlri, tout vye pratik franmason, tout vye pratik sa yo, tout vye demon sa yo, se nan relijyon krisyanis lan yo sòti, nan pati ezoterik nan relijyon krisyanis lan. Lè w lakay blan an tou, lè l ap pratike sòsèlri l, ou pa wè sa kòm on mal. Peyi Etazini se peyi franmason l ye. Yo fè pratik sòsèlri sa a. Se lakay yo sòsèlri sòti. Se lakay yo demon avèk Satan sòti. Gen legliz Satan Ozetazini kote w ye a. Ou konn al pale yo mal? Ou konn pran mikwo pou al devan legliz satanik yo pou al pale yo mal? Èske w di kilti yo se kilti sòsèlri? Ou pa di yo sa. Paske w pa konnen. Donk lè nou pa konnen konsa, pa ouvri bouch nou nan bagay nou pa metrize. Madanm sa a, ki li menm, ki pa byen enbi de sa l ap pale a, kòm on kretyen, sa yo te mete nan tèt li, sa legliz di l ki kilti l, pou li menm se sa k kilti l. Èske sa l ap dekri la a, èske sa se kilti ayisyen an? Èske se sa k kilti nou kòm pèp? Non, se pa sa k kilti nou. Sa l ap dekri la a, se kilti kretyen parèy li. L ap pale de sòsèlri, l ap pale de demon, l ap pale de Satan. Tout pratik sa yo se pratik ki chita nan krisyanis, nan pati ezoterik, nan relijyon kretyen an, ki se kretyen parèy li. Sa pa gen anyen pou l wè avèk vodou non. Kilti l ap pale la, sòsèlri l ap pale la, sa gen pou l wè avèk tout pratik èmetik, sèltik, sòsèlri, pratik jèmanik. Se sa ke yo te pote nan koloni an. Sa se bagay ke yo te pote nan koloni an e se sa yo te konn pratike nan koloni an. Se pratik ezoterik kretyen ke yo ye. Sa pa gen anyen pou l wè avèk vodou non. Vodou pa gen pratik sòsèlri ladan l. Vodou pa gen pratik satanik ladan l. Vodou konnen sa k rele byen avèk mal. Kòm nou nan yon konsyans ki gon diyalite de byen avèk mal ladan l, ki gon rapò de fòs ladan l, sa nou menm nou rele mal la, vodou gen ladan l sa k rele defans. Vodou pa gen ladan l pou al atake moun non. Sa pa nan pratik vodou, sa pa nan filozofi vodou non plis. Donk tout pratik sa a ke w ap pale la yo, se pratik kretyen. Se pratik ki chita nan relijyon kretyen, nan pati ezoterik, tankou franmasonri, tankou wozekrisyen, tankou tout pratik èmetik, tout pratik jèmanik yo, Sent Ekspedye. Èske madanm sa a konnen diferans ant yon vodouvi, yon moun ki pratike vodou pur, avèk yon katolik wangatè? L ap pale de katolik wangatè paske se moun sa yo ki vin adopte pratik sa a ke blan an te mennen nan koloni an, ki vin rete nan koloni an, paske vin gen moun ki fè pratik sa a ki vin rete nan koloni an. Swit nou vin gen Konkòda de Damyen an, nou vin rantre nan relijyon krisyanis lan. Se nan pratik sa a ou jwenn tout bagay sa yo. Se pa nan vodou ou jwenn sa, se nan pratik kretyen an menm ou jwenn tout sa. Sa vle di, si ke nou te gen yon leta teyokrat, nou te gen yon peyi kote nou pa t gen tout lòt relijyon sa yo ladan l, nou te sèlman ap pratike vodou, jodi a, nou pa t ap gen tout pwoblèm sa yo, nou pa t ap gen tout pratik sa yo anndan peyi a. Se paske nou te kenbe relijyon krisyanis lan aprè lendepandans, se sa ki vin kontinye avèk menm pratik ke yo te konn fè nan koloni an pandan lesklavaj, se sa ki vin rete nan koloni an. Pratik sa vin melanje avèk moun k ap pratike vodou yo, epi jodi a nou vin di se sa k vodou a, men se pa sa k vodou a non. Sa pa pratik zansèt nou non. Sa se pratik ki soti nan koloni an pandan lesklavaj. Nou vin kenbe la a, paske nou vin kenbe relijyon sa a pou l kontinye ret la a. Epi, se sa ki vin bay pratik sa. Se nòmal pou w vin gen pratik sa paske w kenbe relijyon an la a. Ou kenbe menm relijyon, ou gen menm franmason yo la, ou gen menm tout pratik krisyanis ezoterik yo, ou genyen yo. E se sa kounye a la a, moun katolik wangatè yo, yo vin rantre nan pratik sa a. Donk, tout pratik. krisyanis sa yo, sòsèlri, yo vin rantre nan tradisyon nou kounye a la, men sa pa fè pati tradisyon nou, sa pa fè pati vodou, sa pa fè pati kilti nou. Moun yo vin tou ap pratike vodou epi yo tou rantre pratik krisyanis lan andedan vodou a, ki se sòsèlri. Men sa pa fè pati kilti nou, se pa kilti nou. Sa se kilti kretyen an. Sa se kilti relijyon ladann nan. Sa se kilti relijyon krisyanis, ewopeyen, sèltik, jèmanik, moun sa yo. Sa se pratik yo, franmason, sa se pratik yo. Wa Salomon, li te travay avèk anpil demon. Nan Nouvo Testaman an, 1 Wa 9, vèsè 20 a 21, wa Salomon, li te pran yon pakèt pèp ki te alantou, ki pa t fè pati pèp Izrayèl la, li pran tout pèp sa yo, Amareyen yo, li pran pèp Filisten yo, li pran lòt pakèt lòt pèp. Se pèp sa yo ke l te mete nan travay fòse pou l te bati tanp li an. Se sa k sòsèlri. Donk sa soti nan labib, sa pa gen anyen pou l wè avèk vodou. Se pa kilti nou. Lè w bezwen konnen poukisa yon sosyete aladeriv, ou fè yon etid sosyolojik. Yon etid sosyolojik, li menm li pral antame, kisa k mennen l nan deriv li ye la a? Ki jan de sosyete sosyete sa ye? Èske se yon sosyete ki gen yon sipèstisyon lakay li, ki gen sendwòm kote yon sipèstisyon kote tout sa ki rive nan sosyete a, li gen tandans pou l di se yon bagay sipèstisye? Èske se yon sosyete konsa? Enben, yon sosyete konsa, w ap toujou jwenn se yon sosyete ki aladeriv, paske se yon sosyete ki gen mank de konesans. Èske madanm sa a konnen sa k kilti a? Li konn definisyon kilti? Madanm sa a k ap pale de kilti, ki rejte kilti a, èske l konn sa l ye kòm yon kretyen alyene limite? Se pa opinyon m non. Depi yon moun nwa, li kretyen, li otomatikman alyene e limite. Paske ou mèt kanpe la, gon dife wap fè manje, m renmen fè manje, ou konprann, m renmen boule, m boule anpil nan manje. So, lè wap fè manje a, ou boule, ou santi jan l fè w mal. Men poukisa pou chwazi avèk tout pwòp bòn volonte w pou fè w moun mal? Pou moun nan paske l gon machin, ou fè espedisyon pou machin nan kraze avè li. Moun sa fè yon aksidan, li tou kokobe pou tout lavi. E si m di w mechanste sa, m kont li pou di m konsa, m kont kilti mwen, m kont kilti sa, m pa ladan l, m pa nan kilti k ap fè moun mal, m pa nan kilti k ap detwi moun, m nan kilti k ap konstwi, m nan kilti ki wè, ki nan, ki ini. Sa w rele mal la, nou menm nan vodou, nou itilize l kòm defans. Paske nou menm vodouvi, yo konn ki lè tou pou yo itilize mal la. Sa se yon lòt bagay. Kretyen nwa, li pa gen ankenn konesans. Se sa k fè l simaye laterè. Li pa gen ankenn konesans. Se sa k fè l ka, ou ka fè yon deklarasyon tankou deklarasyon w fè la a. Moun ki vodouvi a, tankou zansèt nou, yo menm yo konn ki lè pou yo itilize sa w rele mal la. Sa ou menm ou rele mal la, ki vrèman se on defans, se on fòs de defans lè on moun vin atake w. Nou menm kretyen sou rezo a, nou pran tout sijè, w ap pale san sans, ou bliye si gen moun ki avize k ap tande w. Gen moun ki avize k ap tande w e ki konprann, ki konnen tou ke ou pa metrize sa w ap di a la. Kòman w vle pou pran tout kilti yon pèp pou redwi l avèk sòsèlri, avèk mal? Tankou se lakay li mal la vin rete sèlman, tout lòt pèp yo menm yo pa gen mal ladan yo. Kòman w vle pou redwi kilti yon pèp avèk sòsèlri? E sòsèlri pa gen anyen pou l wè avèk kilti nou non. Sòsèlri pa gen anyen pou l wè avèk vodou non. Sa se pratik kretyen, pratik krisyanis li ye. Demon, satanik, tout sa se nan krisyanis sa sòti. Sòsèlri, lougawou, sa se bagay krisyanis ke yo menm ankò yo t ap pratike nan koloni an. Se konsa bagay sa yo tou vin rete ann Ayiti, paske nou te kenbe kretyen yo aprè lendepandans. Yo kontinye avèk pratik sòsèlri a. Se konsa ou vin gen sòsèlri lakay ou. Sa pa fè pati kilti w. Sa pa fè pati vodou. Vodou kòm kilti nou, li pa gen sòsèlri ladan l. E nenpòt vodouyizan ou wè k ap vin la, k ap di w wi li gen sòsèlri ladan l, se paske li menm li s on kretyen parèy ou, li limite menm jan avèk ou e li pa konprann. Donk sa vle di menm moun ou wè k ap pratike, k ap fè sòsèlri a, li menm tou li panse bagay sa se nan vodou a l sòti. Paske li menm tou li s on kretyen katolik wangatè, limite, menm jan ansanm avèk ou. Se sa k fè w ap wè menm gen ladan yo ki vin anba pòs ou an k ap vin di w wi, fò bagay sa sòti nan vodou a, tankou se nan vodou a li ye, li pa nan vodou a. S on bagay yo vin mete nan tèt nou. Epi kounye a nou vin aksepte l. Epi nou vin gen yon sendwòm nan tèt nou kounye a la. Paske nou limite. Sa pa fè pati vodou. Sòsèlri pa fè pratik vodou. E se sa yo toujou fè nou. Se menm jan w wè la, 50 an de sa nou pa t gen ankenn gang. Bagay banditis lan nou pa t konnen l. W ap wè nan 50 an k ap vini an, ap vin gen yon istwa yo pral di jenerasyon k ap vini an, w ap tande y ap di konsa, o te toujou gen gang ann Ayiti. Tankou jan nou kòmanse di l depi kounye a la, nou kòmanse adopte l, nou kòmanse dakò l. A s on peyi gang. Pandansetan, 50 an de sla, nou pa t konn sa k te rele gang nan, nou pa t konn sa k te rele bandi a, nou pa t gen sa nan sosyete nou. Men nan 20 tan, w ap tande, oh, se yon peyi gang! Ayiti se peyi gang! Men nou pa t peyi gang, nou pa peyi gang. Se yon fenomèn ke yo vin entwodui lakay nou, menm jan w wè sòsèlri a, se yon fenomèn yo vin rantre l nan sosyete a, men l pa gen anyen pou l wè avèk vrè kilti nou ki se vodou. Donk, ou ka toujou di ou rejte kilti w, men ofon ou pa rejte sòsèlri, paske w toujou yon kretyen e se nan krisyanis sòsèlri an sòti. Tout pratik ezoterik sa yo, tout pratik satanik sa yo, tout pratik sa yo, sèltik, jèmanik, sent-ekspedye, franmasonri, wozekwisyen, tout pratik sa yo se pratik ezoterik ki nan relijyon kretyen an. E yo tout se pratik sòsèlri. Paske yo menm, yo baze sou mal. Filozofi vodou, se pa pou fè moun mal. Vodou pa baze sou yon filozofi pou fè moun mal. Vrè vodouvi a konnen, si l pa swiv tout prensip nan vodou yo, li konnen ap gon repèkisyon. Li pa pral fè yon moun mal pou ryen. Sa w rele mal la, mwen m di sa w rele mal la paske nou menm nan vodou a nou pa menm wè l kòm yon mal, paske fò yon moun atake nou pou nou defann tèt nou. Si n ap defann tèt nou, nou p ap fè mal, n ap defann tèt nou. Zansèt nou ki te vin retire nou nan lesklavaj, se defann yo t ap defann tèt yo. Yo pa t ap fè mal, yo t ap defann tèt yo. Donk nan vodou, nou pa fè moun mal, nou defann tèt nou. Men sa ou menm ou rele mal la, se li k rele defans nan vodou a. E nou konnen pou nou pa al anmède yon moun paske si n al fè yon moun mal san ke moun nan pa t vin atake nou, li p ap bon pou nou. Sa pral desann sou enèji nou. Sa pral fè nou vilnerab pou moun vin atake nou. Sa pral retire sou fòs nou. Se sa k fè nou pa deplase yon pyon pou san rezon. Fò yon moun te fè w mal e fòk ou konfime ke moun nan l vle fè w mal. Non sèlman moun nan, li vin fè w mal, fòk ou gade èske entansyon moun nan se te pou l te fè w mal. Èske se yon erè l fè oubyen l te gen yon entansyon menm pou l te fè w mal? Èske l vini menm pou l vin atake w? Ou konfime sa avan ke ou avanse avèk defans ou an. Men ou gen tout dwa w pou defann tèt ou paske nou pa pitimi sangadò. Nou pa nan bay souflèt yon bò vire lòt bò non. Nan vodou, n ap defann tèt nou. E n ap pete bounda w si w vin anfas nou. Sa rele defans. Sa pa rele fè mal, sa rele defans. Moun ki fè mal, se moun ki nan relijyon krisyanis la. Moun k ap mache pou vòlè tè moun, moun k ap mache ki vle fè jenosid sou yon pèp, tankou lakay nou la, yo vle fè jenosid sou nou, moun k ap voye mèsenè vin touye prezidan, moun k ap voye mèsenè vin lakay ou vin touye pèp la, moun k ap voye kolera lakay ou, moun k ap voye sida lakay ou, moun k ap voye viris lakay ou. Moun sa yo se moun k ap mache fè moun mal, moun ki bezwen fè jenosid pou yo ka pran tè moun. Sa se moun k ap mache fè moun mal. Se sa pratik krisyanis lan ye. Se sa k sòsèlri a. Se sa k pratik sèltik, pratik sòsèlri, pratik lougawou. Sa se bagay krisyanis. Sa pa gen anyen pou l wè avèk vodou. Ou pa konn sa k vodou a. Donk pa pale de vodou. Ou s on kretyen, rete nan domèn kretyen w. Vodou se konprann, se chache konnen, chache konprann fonksyonman linivè la. Kijan pou konprann fòs yo, kijan pou travay avèk fòs yo, pou byennèt peyi a, pou byennèt sosyete a. Se sa nou te fè. Zansèt nou yo te itilize vodou, yo te itilize fòs kosmik sa yo, yo te itilize konesans sa yo. Pou yo te batay lè mal la te vin anfas yo, ki se krisyanis lan, ki se sòsèlri w ap pale a, ki se mal sa a ki te mete nou nan lesklavaj pou 300 zan. Lè mal sa a te vin anfas nou, zansèt nou te itilize fòs kosmik sa yo pou yo te afwonte mal la. Se avèk vodou a yo te afwonte mal la, yo te mete gad sou yo, yo te mete dyab sou yo, yo te mete pwen sou yo pou yo te kapab bat ti blan, pou yo te ka kase chenn nan kou w. Se sa nou menm nou konnen pou nou fè avèk vodou a. Paske nan vodou, ou pa deplase on pyon si w pa bezwen deplase l. Paske ap gen repèkisyon. Ap gen repèkisyon sou pwòp enèji w si w fè sa pou san rezon. Se lè on moun atake w, ou fè sa. Paske nou swiv fonksyonman inivè la. Se konsa inivè la fonksyone. Donk ou menm ou pa konprann sa k fonksyonman inivè la, ou pa konprann diyalite byen mal la, rapò de fòs la, ou pa konn bagay sa yo. Se sa k fè w ka di ou menm ou pa nan kilti ki gen mal ladan l. Mal la toupatou. Mal la egziste toupatou paske l fè pati konsyans lan. Se pa sèl ann Ayiti ki gen mal. Alò, lè w wè y ap tiye moun avèk maladi, avèk viris, kote w rete a, nan peyi kote w rete a, lè w wè lòt pèp sa yo, y ap tiye moun avèk viris, avèk kansè, avèk e mete pwazon nan manje pou yo tiye yo, ou pa wè sa kòm on mal, paske kòm kretyen, ou tèlman limite, pou ou menm mal egal sèlman lè w ap pale de pratik sòsèlri, se konsa w wè mal. Ou pa wè lè on moun antre nan on laboratwa, li fè on viris, li tiye dè milyon de moun, ou pa wè sa kòm mal. Ou pa wè moun ki lakay ou yo la, ki vin kreye gang, ki vin voye zam, ki vin mete peyi w nan eta yo mete peyi w la, ou pa wè sa kòm mal non plis. Ou pa pran mikwo w lan pou pale kijan moun sa yo y ap fè peyi w lan mal, kijan se malfektè yo ye. Ou pa rele Erik Prince kòm mèsenè, on malfektè. Ou pa rele l on sòsye. Paske ou tèlman limite, ou pa wè l kòm on sòsye. Paske ou sèlman ka wè sa yo te enkilke nan sèvo w, bouyi vide yo te fè nan sèvo w la, se sa sèlman ou ka vin vomi, men ou pa ka fè on analiz kritik de sa w ap pale a. Paske si w te fè on analiz kritik de sa w ap pale a, ou t ap wè ke kilti on pèp, li pa ka egal a sòsèlri. M pa nan yon kilti k ap detwi moun, k anpeche biznis fonksyone. Ti krik ti krak moun nan ou pase bò kote l paske w pa t byen, ou pa t di l bonjou, li leve mal, premye bagay yo, kiyès sa a panse l ye la a? Li panse l pi bon pase tout moun, premye bagay moun nan wè se yon pyès pou l met pou ou. Gen moun ki mete pyès sou moun nan, yo met ba moun nan kout poud, sèlman paske ap eseye yon poud wi. Poud lan fèk soti y ap eseye l, yo vann poud tankou se poud moun met nan figi yo. Nan peyi Dayiti, li pa nòmal. Lè ti blan kretyen te vin atake zansèt nou yo, yo menm yo te itilize vodou a. Se avèk vodou a, se avèk fòs kosmik yo ke yo menm, yo te batay pou yo te ka libere moun tankou w jodi a ki pran mikwo, k ap pale menm fòs sa yo mal. San fòs kosmik sa yo, san batay, san revolisyon sa, san batay zansèt pa w, san batay zansèt ou, jodi a ou t ap gon kòd ki t ap mare nan kou w. Paske kretyen te mete nou nan lesklavaj. Donk, rete nan sijè ke w metrize. Paske m wè anpil nan nou sou rezo a, n ap fon pwopagann. Se sa k rele kanpay rejte a wi. Kanpay rejte a egal a tout sa yo te enkilke nan sèvo nou. Kòm moun ki andoktrine nan legliz, tout sa yo te mete nan tèt nou nan legliz, nou pa gen kapasite pou nou kesyone, nou pa gen kapasite pou n analize yo. Se bagay sa yo nou vin ap vomi sou moun, menm jan avèk yon pastè, se tankou se yon prèch w ap fè la a. W ap fè yon prèch paske se sa yo te aprann ou legliz la, pou fè konnen ke vodou se sòsèlri, vodou se fè moun mal, fè wonga se fè moun mal. Se sa w ap fè la a. Men tout pèp, yo gen kilti yo, e yo viv avèk kilti yo, avèk ni byen an, ni mal ki ladann nan. Paske fonksyònman inivè la, nan konsyans ke nou ap viv lan la, gen byen, gen mal. Mal la se pa nan vodou sèlman l egziste. Mal la egziste nan tout konsyans lan. Donk tout sosyete gen mal la ladann. Tout sosyete fè mal. Ou menm ou chwazi pou pran yon pratik ki soti nan yon lòt pèp ki se kretyen, ki pa gen anyen pou wè avèk pèp ayisyen an, ki pa gen anyen pou wè avèk vodou. Ou vle vin mete ke kilti ayisyen an son kilti sòsèlri. Se sa legliz mete nan tèt ou. E kòm ou son moun ki alyene, ki limite, se sa w vin vomi la. On fason pou ka jwenn plis views, on fason pou moun parèy ou ki limite, lespri fèb, ki sou paj ou, ka vin bat bravo pou ou paske yo menm yo renmen tande jan de pwopagann sa yo. E w ap gade w ap wè, menm vodouyizan ki limite, menm jan avèk ou, ki vin on kretyen, paske depi on vodouyizan limite nan panse l, li son kretyen. Se konsa sa ye. Li rantre nan konsepsyon krisyanis lan. Li vin gon konsepsyon kretyen kote wap vin wè lap bat bravo pou ou pandan wap fè videyo a. Ou pap jwenn anpil vodouvi kap vin anba videyo a la ki pou di w non, ou ou gon konfizyon. Pa konfonn kilti nou avèk pratik ezoterik kretyen. Ou pap jwenn anpil vodouvi vin di w sa non, paske yo menm sa w ap di a yo pral bat bravo pou ou paske y ap pral di w wi gen anpil pratik sa nan vodou. Non, pratik sa pa nan vodou. Pratik sa li nan krisyanis. Mal egziste paske li fè pati konsyans lan. Sa ou menm ou pral rele mal la, li pral relatif, paske moun kretyen yo ki te mete zansèt nou nan esklavaj pou 300 zan, yo menm yo pa t wè se yon mal yo t ap fè non. Donk nou menm lè nou te kanpe anfas yo, nou te itilize pi gwo zam pou nou te bat Napoléon ki se yon kretyen, pou yo menm se te yon mal nou te fè, paske nou te itilize pi gwo zam nan, nou te itilize vodou, nou te itilize fòs kosmik yo pou nou te bat yo. Se sa ki te retire chèn nan kou w. Se vodou ki te libere w. Si se pat vodou, jodi a ou pa tap gen mikwo pou wap pale konsa sou moun. Se djab nou nan vodou a nou te itilize pou nou te bat Napoléon. Se te fòs djab la ki te bat Napoléon. E se sa tout lòt pèp fè. Tout lòt pèp ou wè k ap goumen, tout fòs ou wè k ap kontrekare, se sa nou rele dyab la wi. Lakay nou, nou wè l pa sipoze fèt. Men nou aksepte l, lè n al nan lòt peyi, nou aksepte l. Kote w abite a la, gen medyòm, kote moun ou wè yo fè reklam pou yo. Lontan ou te konn wè yo nan tout tren, ou wè yo mete kat yo nan tren pou pran kat yo pou rele yon medyòm. Yo di w si w gen tèl pwoblèm pou rele pou al chita avèk medyòm. Non sèlman sa, menm lapolis, leta, gouvènman itilize medyòm. Lè gouvènman gen pwoblèm, yo gen tèl krim yo bezwen solisyone, yo itilize medyòm. Yo gen vodou pa yo nan peyi yo. Yo itilize l, men w pa wè gen pwoblèm avèk li non lè w laba. Byen ke, byen ke nou sibi l wi laba, nou pa wè pwoblèm. Se lè nou vin lakay nou, nou bezwen yon kilti ki pa gen mal, nou bezwen yon kilti ki pa gen malfektè. Gen malfektè nan tout peyi, gen antisosyo nan tout peyi. Kote w rete a gen antisosyo. Pratik sa yo se pratik krisyanis, pratik ezoterik nan relijyon kretyen an, nan relijyon krisyanis lan. Kòm mwen sot di w, wa Salomon, li menm li t ap travay avèk anpil demon. Bib la gen anpil pratik demon, satanik. Se nan Bib la w jwenn bagay sa yo. Se Bib la ki vini avèk konsepsyon demon, satan, sa soti nan Bib la. Ou konprann? Donk si ke Desalin te deside pou l te kenbe sèlman vodou kòm espirityalite, li te fè yon leta teyokrat, jodi a nou pa t ap gen pratik sa yo lakay nou, jodi a nou pa t ap gen tout pwoblèm sa yo, paske sa vle di nou pa t ap gen relijyon krisyanis lakay nou. Se yo menm ki gen pratik sòsèlri. Donk se yo menm ki itilize sòsèlri. Se yo k fè sa, se franmason, se rozekrisyen, se moun sa yo. Se pratik sa yo kounye a la, w ap vin jwenn yon katolik wangatè ki nan sen blan, ki nan sent ekspedye, ki nan sen jak. Se moun sa yo, se pratik sa yo ki sòsèlri. Se pratik sa yo ki fè moun mal. Pou anyen. Nan vodou nou defann tèt ou. Si w vin antre nan 5 mèt 50 mwen, ou vin atake m, fò m defann tèt mwen. Men nou pa mache al atake moun, nou pa mache bay moun kout poud. Sa se filozofi kretyen, mache atake moun. Ou pa wè se pratik kretyen? Ou pa wè se kretyen li menm ki toujou mache atake lòt pèp? Mache vòlè tè, tankou jodi a la nou gen Erik Prince. Ou pa wè Erik Prince tankou yon sòsyè. Pandansetan, Erik Prince, li lakay ou la, l ap tiye moun nan katye popilè. Ou pa wè jan de krim sa yo, paske yo pa krim ezoterik, ou pa wè jan de krim sa yo kòm sòsyè. Sa ou wè ou gon limit. Sa ou wè kijan relijyon an, li andoktrine w pou w trè trè limite. Ou wè mal la sèlman lakay ou, jan yo te mete l nan tèt ou a. Sa vle di ou pa gen kapasite pou fè yon analiz e se idèm pou tout kretyen, se pa ou menm sèlman non. Se idèm pou tout kretyen ki nwa, se konsa yo ye. Yo limite, yo alyene, yo pa gen kapasite pou yo fè yon analiz. N ap di non a mechanste sa yo, pou nou di nou kont bagay sa yo, nou pa aksepte yo, nou pa aksepte yo nan peyi nou, nou p ap janm aksepte yo. On moun ou vle yo, se sòsyè w ye, se kriminèl ou ye, se mechan w ye, pa gen diferans ant ou menm a moun ki kenbe zam yo. W ap bay kout poud, w ap voye, epi yo di w se pa mwen menm, se moun nan k vin fè l e moun nan k met lajan l atè. Men si w pa t fasilite l, kote l t ap konnen kòman pou l fè l? Se nou k fasilite moun nan, e nou k anpeche anpil moun viv lakay yo, e nou k anpeche anpil moun konstwi lakay yo, e nou k anpeche anpil moun envesti lakay yo. Paske di moman ke moun nan mete pye l, di moman moun nan mete pye l nan peyi a, li vle fè yon bagay, nou wè ke se fè maji pou n detwi l. Nou di non avèk mechanste sa yo. Nou di non. Si se sa nou di, mwen renye avèk kilti mwen, m renye l, m rejte l, m floche l, m pa bezwen l. Paske kilti mechanste sa, m pa ladann, paske l anpeche nou avanse, se li k fè moun ap imilye nou, di peyi yo bèl, peyi yo byen avanse, sa k fè peyi nou pa ka bèl, paske nou pa chita sou linyon, nou chita sou divizyon, nou pa wè sa k ap bon pou peyi a, nou wè sa k ap bon pou chak grenn tèt pa nou, e se pwòp tèt pa nou nou wè, nou pa wè peyi nou. Touye moun pa kilti mwen, m rejte l. Donk sispann, se pa sa moun yo bezwen tande jodi a. Ayisyen ap retounen nan kilti yo. Ayisyen vin wè enpòtans kilti yo. Ayisyen kòmanse wè legliz se manti legliz se ba yo. Anpil Ayisyen vin konprann se legliz ki te mete yo nan lesklavaj. Se Bib la ki te mete yo nan lesklavaj. E yo vle retounen nan kilti yo. Se sa yo bezwen fè. E yo vle retounen nan peyi yo. Ayisyen vle retounen nan peyi yo. Yo vle vin bati peyi yo. Yo vin wè enpòtans kilti. Yo wè lòt pèp, tout lòt pèp kenbe kilti yo. Kit li gen byen ladann, kit li gen mal ladann, yo viv avèk li selon kilti yo. Yo rete nan kilti yo. Pa gen okenn pèp sou latè ki pral di m pa bezwen kilti m paske kilti m gen mal ladann. Sèl yon alyene mantal ki ka fè yon deklarasyon konsa. Pa gen okenn lòt pèp k ap fè l. Menm pèp ki k ap mache mete moun nan lesklavaj, pèp k ap mache bay moun viris, k ap simaye viris, pèp k ap mache bay lage bonm sou moun, menm pèp sa a ou pa wè l pran mikwo l pou l di konsa, kilti m se kilti mal, m pa bezwen l. Byen ke kilti pa yo se kilti mal wi, menm yo menm yo pa pran mikwo pou yo fè deklarasyon sa a. Sèl on alyene mantal, on nwa alyene mantal kretyen k ka fè on deklarasyon konsa. W ap pale, w ap di konsa, ou pa bezwen kilti sa a, ou rejte kilti sa a paske l gen mal ladan l. Mal la se sèl nan kilti ayisyen l ye? Kote w ye a, kote w rete nan peyi etranje a, pa gen mal laba a? Pa gen mal nan kilti sa a? Ou di ou pa bezwen kilti ki gen wanga ladan l. Se sèl ann Ayiti ki gen wanga? Tout pèp gen wanga pa yo wi. Alò, yo vin mete yon bagay nan tèt ou, kòmsi mal la, li sèlman nan pati ezoterik la. Sa vle di, moun ou wè la a ki pote zam nan peyi nou la a, ki vin mete peyi nou nan eta l ye la a, ou pa wè moun sa yo se mal y ap fè. Ou pa wè peyi k ap voye zam lakay nou, peyi ki kreye gang. Ou pa wè moun sa yo se mal y ap fè. Mal la vin sèlman rete yon bagay ki dizon di ou vin mete l nan maji, nan vodou. Ou pa wè moun ki kreye gang ki fè w pa ka al lakay ou a, ou pa wè moun sa yo se mal y ap fè. Sa vle di ou menm ou tèlman pa gen kapasite pou fè yon analiz kòm yon kretyen alyene, se pwoblèm nan sa wi, tèlman marjinalize nou, ou vin wè ke ènmi an ba nou yon fo pwoblèm, li fè nou konnen se kilti nou, se sòsye, epi nou menm nou aksepte sa, nou aksepte sa, nou pa analize sa, nou dakò avèk sa, se konsa nou ye. Paske nou limite e sa vin tounen yon sendwòm. Sa vin tounen yon sendwòm paske yo vin mete yon bagay nan tèt nou, yo enkilke yon bagay nan sèvo nou. Nou menm, nou pa gen kapasite pou nou analize, nou pa gen kapasite pou nou kesyone. Nou vin tounen yon pèp ki vin gen yon sendwòm. Nou se yon pèp, nou se yon pèp ki gen yon sendwòm, nou malad. Paske yo vin pote yon fo pwoblèm ba nou. Pa egzanp, yo vin fè nou konnen ke sòsèlri a se nan vodou a li ye. E nou menm, kòm nou pa gen kapasite, nou vin aksepte l. Epi nou vin kreye yon pwoblèm avèk li, ki vin se yon fo pwoblèm, paske ofon, se pa sa ki pwoblèm peyi a. Ou fè yon gwo zak malonèt, tankou anpil lòt kretyen parèy ou. Kote, yon pèp k ap kouri pou gang, yon pèp k ap kouri pou ensekirite, yon pèp k ap kouri pou wout bloke, yon pèp k ap kouri pou bandi, yon pèp k ap kite lakay li pou bandi. Tout pwoblèm ki gen ann Ayiti la a, avèk kominote entènasyonal, avèk gwoup gang siwo-libanè ki mete peyi a nan eta l mete la. Peyi Dayiti ki vin nan eta li ye la, èske se moun k ap fè pratik vodou? Se moun k ap fè pratik vodou ki bloke wout yo? Se moun k ap fè pratik vodou ki gen konpayi ki rele Sunrise k ap chaje moun tout lajan sa pou yo vin lakay yo? Yo rele Bidjo, yo rele Bosan, yo rele Kawoli, se non yo sa, yo rele Apèd, se yo menm k ap fè vodou anbasad ameriken an. Se vodou y ap pratike? Èske se vodou tout moun sa ap pratike? Anbasad amerikèn nan ki li menm ki kreye gang, Madan Lalime ki te kreye gang ke w konnen, se yon vodouyizan l ye? Se yon gwo malonèt ou fè avèk mikwo w la kòm yon kretyen alyene mantal pou fè yon pèp k ap andire tout ensekirite sa a, tout pwoblèm sa a, ou vle fè pèp sa a konnen, olye pou pèp sa a leve kanpe, pou l ouvri je l, pou l wè poukisa jodi a y ap mete chenn nan pye l, ou vle fè konnen se vodou k fè peyi a nan eta sa a. Se vodou ki fè y ap mete chenn nan pye Ayisyen parèy nou yo, sè ak frè nou yo, Ozetazini, se vodou k fè sa. Se vodou ki te kreye gang yo. Se vodou ki te kreye sida. Se vodou ki te kreye kolera voye an Ayiti. Se vodou k ap voye zam an Ayiti. M te kwè se pastè k ap voye kagezon zam an Ayiti. Ou pa gen kapasite pou pale nan tout sijè. Sijè sa w ap pale de li a, ou pa metrize l. Ou s on kretyen nwa. Sa vle di ou s on alyene mantal. Ou s on moun ki limite. Sa vle di ou pa gen kapasite pou konprann, pou fè analiz on seri de sijè. Ou pwofite paske w bezwen fè views, ou gon pakèt moun lespri fèb parèy ou ki sou paj ou k ap tande w, pou kapab fè plis views, ou pwofite pou rantre nan yon sijè konsa, pou ap pale de kilti, epi pou redwi kilti a, kilti ayisyen an avèk sòsèlri. Se pwoblèm nan sa. Moun ki nwa ki kretyen an, li pap janm pa mennen peyi Dayiti nan plis fè nwa. Se yon moun ki andoktrine, se sa yo mete nan tèt li, se sa l ka vomi. Se sa w ap vomi nan mikwo a la. Èske w ka redwi kilti yon pèp a sòsèlri? Èske tout pèp pa gen mal lakay yo? Èske tout pèp pa fè mal? Èske kote w ye a la yo pa fè mal? Moun k ap kreye viris pou voye al tiye lòt moun, moun k ap kreye bonm nikleyè, moun k ap lage bonm sou lòt pèp, moun sa yo se pa mal y ap fè? W ap pale de kilti ki pa gen mal, kilti ki pa gen wonga. Tout pèp pratike wonga nan fason pa yo. Se konsa tout pèp bati sivilizasyon yo wi. Tankou jan w wè pèp nan Mwayen Oryan an, kisa yo fè? Yo menm yo gon sistèm teyokratik kote yo menm yo gon gid siprèm. Gid siprèm nan li menm, li pa kite lòt relijyon vin lakay li, vin taye banda. Se paske l bezwen kontwòl peyi l. Yo menm yo pratike wonga yo tou pou yo ka bati peyi yo. Èske yo pa gen djenn lakay yo? Yo gen djenn lakay yo. Lè w ap pale de demon, de satan, de sòsèlri, se de krisyanis w ap pale, w ap pale de relijyon kretyen an. W ap pale de pati ezoterik kretyen an. Tankou wa Salomon. Èske wa Salomon pa t gen anpil demon ki t ap travay ansanm avèk li? Wa Salomon nan Bib la, li te gen yon pakèt demon, wi, ki t ap travay ansanm avèk li. Ou pa pale de mal sa yo ki nan Bib la? Sa se kilti krisyanis, sèltik, èmetik, franmasonri, wozekwisyen, tout sa se pratik ezoterik kretyen. E ou menm ou se yon kretyen, sa vle di sa fè pati relijyon w ap pratike a. Ou menm ou nan pati eksoterik kote ou pa konn anyen de sa w ap pale a. Men se menm kretyen an, se avèk menm Bib la ke tout lòt pratik ezoterik sa yo, satan, demon, tout lòt vye pratik w ap pale la yo, sòsèlri, se nan Bib lan yo soti, se nan relijyon krisyanis lan yo soti. Sa pa fè pati vodou. Vodou ladann pa gen satan ladann.